Bonswa tout moun, mwen di nou anpil mèsi paske nou abòne a chanèl mwen an, mwen di nou nou like, nou pataje l pou mwen, di nou anpil mèsi. Ok, jodi a la m vini avèk yon senp videyo pou nou. Kontinye ban m yon like, pataje l pou mwen, epi lage kòmantè pou mwen, m ap kontan li kòmantè yo e m ap fè nou repons, dakò? Ann al fè ti resèt sa ansanm avè m k ap byen gou, n ap enterese gade l, dakò? Resèt mwen gen pou nou jodi a se yon soupe kapon, byen senp, nou pral fè sa, dakò? Men vyann nan, vyann nan te deja tranpe nan sèl ak sitwon, kounye a m pral nik lave l sèlman. Wè kijan sèl, sitwon avèk sèl la gentan fè l byen rèd, byen blanch. Nou pa bezwen retire anyen ladan l, nou pa bezwen retire venn sa yo, anyen. Nou pa bezwen filange l, si nou vle, wè jan sèl la gentan blanchi l, bagay. Si nou vle, nou ka nik pike l konsa, pou asid la ka antre ladan l sèlman. Nou pa bezwen filange l, nou pa bezwen retire ankenn venn sa yo, nou pa bezwen retire yo pou nou defòme pye poul la, dakò? Epitou, m pral lave l la, m pral lave l pou m pise l, pou nou kapab wè, dakò? Mwen gentan lave vyann nan, m lave li, m koule tout ti gout ladan l, pa gen dlo ladan l. Ok, kounye a la m pral mete epis lan ladan l. Lè m ap fè bagay epis, m toujou renmen mete sitwon an nan epis lan. Se yon epis prepare m genyen. M toujou renmen mete sitwon an nan epis lan. M kapab bay. Ok, mete epis lan. Kounye a la, m pral mete yon ti poud magi ladan l. Yon ti poud magi. Ti poud magi, m ap mete yon ti kal pwav ladan l. Yon ti pwav, m ap mete yon ti sèl. Li gentan gen bon sèl wi. Mete anpil sèl ankò paske li gen anpil avèk sèl a sitwon deja. Ok. Se men epis ki ladan. Marinen. Kite l marine la pou, kite l marine pou inèdtan. Paske ou konnen nou pa filange yo. Kite l marine la pou inèdtan. Aprè inèdtan, wè, nou pa menm bezwen chode l, ok? M bliye di nou sa. E nou fin lave vyann nan byen lave, nou byen lave vyann nou ak sitwon. Nou pa bezwen chode l ankò, dakò? Nou pa bezwen chode l, mete epis la ladan l konsa, kite l byen tranpe nan epis li, kite l pran yon bon ti tan. Kite l pran yon bon ti marine nan epis. Aprè pou nou ka vini pou nou fri pwason, pou nou fri poul la, dakò? Se sa sèlman, se men tranpe an. Aprè sa, aprè yon inèdtan, m pral vini, m ap montre nou kòman m pral fri l. Li fè, m kite l fè plis ke inèdtan. Men ni, men kòman sòti, sa vle di, nan pandan inèdtan an, nan 30 minit, m vini m vire yo, pou yo ka pran asid. Men aprè sa fè inèdtan, m retire yo, dakò? Kounye a nou prepare farin nan pou nou fri l la. Farin nan ap bezwen yon poud magi ankò, avèk yon ti pwav. M simen yon ti kal pwav nan farin nan, paske li pral, fò farin nan sizonnen tou. Si li pa sizonnen, poul nou an pral sòti san gou. Dakò? Ok. M pa gen lòt ti, si m te gen yon ti poud pèsi, m t ap mete l ladan l. M pa gen poud pèsi a, si nou gen nou ka mete yon poud pèsi, poud ten, si nou gen nou ka mete. Mwen m bay sa m pa gen yo. M mete poud magi a sèlman ak ti kal pwav la. Dakò? Pou sa m te di nou, se yon bagay trè senp mwen pral fè. Ok, asid, farin nan byen sizonnen la. M pa bezwen met sèl ladan l paske sa gen bokou sèl pou pa sale. Dakò? Ok, kounye a la m pral mete, m pral kòmanse fri l kounye a. M deja mete lwil la fri, men lwil la. Mete yon bon ti kou lwil fri, ok. Kounye a la m pral pase vyann nan nan farin. Li pa gen, li pa yon bagay ki konplike. Li ka pran se konsa. Pou vyann nan pran bon ti farin. Li tou, pa mete l nan lwil ki twò cho. Lè n ap netwaye poul lan tou, m bliye di nou sa, nou pa bezwen retire po yo. Gen moun ki pa renmen po poul yo, men Lè w fin kuit li menm, w ap manje, w ap retire po a, si w pa renmen l, men la tout po a, li plis gen plis prezantab, dakò? Gad sa m fè la, tout po a, mwen menm e konsa yo fè l menm. Ok. Lwil la pa bezwen twò twò cho non, pou pa sote. Vyann nan pa gwo, m ap mete 4. Pa mete anpil ladan. Mete 4 vyann kote pou yo byen, pou m ka byen vire yo lè m ap vire yo. Nou kòman santi? Nou kòman santi? Kounye a m pral retire l nan, m pral retire l nan lwil lan. Aprè m ap montre nou kòman l ye. Dakò? Ok, mes amours. Men pikapwe lan. Pikapwe ayisyen. M te gen 2 grenn bannann la, m tou fre l mete sou li. Nou wè kòman l sòti? Nou wè kòman l sòti? Sa yon ti sòs tomat m mete pou nou kapab manje avè l. M pa fè pikliz. Dakò? Paske yo pa manje a pikliz, se a sòs tomat. Yon ti bannann avèk sa. Mwen, si w vle ou ka fè l a pòmdetè. Ou fè pòmdetè ou manje avè l, li t ap bon toujou, men mwen menm, e bannann nan m gen, m fè l a bannann nan, nou wè kòman l sòti byen bèl. Ok. Ok, m byen wè l la, m vire kamera la menm. Epi ka fè la. Ebyen dakò, m kontan di nou anpil mèsi pou pataje nou pataje l pou mwen. Nou va ban m yon ti like, kòmante, epi tou kontinye pataje l pou mwen avèk zanmi nou, fanmi nou, kèlkeswa moun nou gen sou kontak nou, pataje l pou mwen silvouplè. Dakò, mèsi. E sa m te gen pou nou jodi an. Mèsi, n a wè, babay, n a wè nan lòt videyo. Ok?.